Waw cheri, ou konnen depi m bò kote w m santi m vrèman konfòtab. Waw cheri, ou konnen depi m wè w kè m bat fò. Waw, ou fè kè m kontan wi cheri. Se vre cheri? Wi. Cheri, ou sanble yon fanm ki fèt yon jou dimanch wi la. Wouch, bebe, m ap pale de sa. Demen si Dye vle 14 fevriye, kisa w ban mwen? Oh! Konnen si w pa di m sa cheri, m bliye bagay konsa wi. Men non, ou pa ka bliye, jis ou konnen demen si Dye vle 14. De tou nòmal fòk nou sòti, fè yon ti plezi. E pa manti vre non. Byen. Cheri, m pral fè tou de mwayen posib pou m ka fè w kado yon chokola. M kontan sa, men jis m ta swete pwomès sa w fè a pou kenbe pwomès la, epi pou l ta reyalize. Ou pa kwè nan mwen, cheri? Se vre m kwè nan ou, men m ta swete pou ta fè kè m kontan anpil. Ou pa gen pwoblèm, cheri, w ap satisfè. Byen, m ap tann repons ou. Wè, ou se sèl fanm. Menm si m pa ta gen anyen nan men m, fò m ta fè tout sakrifis pou m fè kè w kontan cheri, pou m fè w bèl. Ou konnen san ou lavi m pap gen sans. Mwen menm tou cheri a. Ou konnen si w pa nan vi m m ap manke yon pakèt bagay. Waw cheri, ou fè m santi m ap viv wi la. Byen ok. M ap fè tout mwayen posib pou m fè kè w kontan. Mwen ta swete sa, men mwen te kwè demen si Dye vle m ap tann ou bò kilè? Demen si Dye vle ou mèt tann mwen apati de 3 zè m ap vin kote w. M ap pote chokola pou ou. W ap rele m oubyen w ap vin lakay la? Non, m p ap rele w. M ap ba w randevou pou tann mwen yon kote, epi pou m pote chokola pou ou cheri. Dakò, m ta swete sa. Pa gen pwoblèm chouchou. Epi m p ap fè tèlman reta non, m prale. Ebyen dakò cheri a. Dakò. Pase yon bòn jounen chouchou. Ou menm tou babe. Dakò. Wouh! Kyèt mesye. M poko wè kisa m pral fè la menm non. Demen si Dye vle 14 fevriye, m pa gen anyen nan menm la pou le moman non. E fò m ta fon fason pou m ta satisfè manzè. Paske m pa ta vle pèdi fanm sa. Fanm sa twò bèl, m p ap pèdi l menm. Si ke m pa fè l kado chokola, se yon lòt nèg ki pral fè l nan plas mwen. Li mèt se yon kote pou m rantre nan lari a, se yon kote pou m al pran yon chokola, pou m rantre pran l, se sa m ap fè. Paske fò m fè tou de mwayen pou m jere manzè. Ok. Fò m degaje m pou m wè sa m pral fè. Ya poutèt m ap tann mawozo a depi a 3 zè m pa janm wè l non. Ou pa bezwen pè cheri, m pral ba w bagay, m gen kòb sou mwen, ou pa bezwen pè. Salut. Kyèt. Ti bagay sa yo t ap byen bon pou madanm mwen wi. Kòm e 14 fevriye l ye, kanmenm fòk se yon chokola m ta jwenn la wi. E kanmenm fòk mwen bon sou moun sa yo. M ap jere may mwen la. Shit! Anndan gen kamera, m poko konn sa m pral fè la pou m bon sou moun sa yo non. E nenpòt fason, m ap soti tèt mwen wi tchou. Fò m satisfè madanm mwen. Shit. Jan dan ye la bagay yo pa fasil menm non man. E de tout fason fò m fon jan pou m jere may mwen. Fò m satisfè madanm mwen kanmenm nenpòt jan sa ye. Ali m pa ka pa bon la menm. M pral jere tout may mwen pou m sòti. Nan eklè pa konn pri. Sak gen? Ou pa kap defouye m konsa mèt la m pa vòlè. Kòman sa? Ki bagay? M pa vòlè mesye. Non depi sa sonnen sa vle di yon bagay. An konnen. Kote sa miche vòlò la? O la. Aye di jodi a se 14 fevriye. Vòlè yo ye. Sa vle di ke nou gen Cheri, ban m di yon ti bagay cheri. Ou wè m vin fè, ou wè m vin fè sakrifis sa pou ou, se jis m te ka satisfè w. Cheri, kisa? Mwen konnen tou? Di m. Mwen konnen tou. Bon, etan yè m sot ap bay blag avè w, n ap pale bagay sa yo. Waw. Chèche nimewo w. Mwen konnen tou, mwen konnen tou. E ou pa kraze misye, kraze misye. Ti vòlè tankou misye pa kraze. Gade, pa gen lechwa, se nan komisarya nou pral ak misye. Ala vèy m pa konnen anyen. M pa vòlè mezanmi. Ala vèy m pa konnen anyen. M pa vòlè, nou pa ka fè m sa. Komisarya. M ba w lòt ti chou. Mezanmi, nou wè sa k rive ti blòdè a la? Nou wè kòman misye al fè yon gwo sakrifis jis pou l kapab satisfè mennaj li? An retou li jwenn imilyasyon, li jwenn desepsyon. Ti dam nan menm fè konnen ke li pa rekonèt li. Mezanmi ti mesye, fè atansyon wi, paske deyò a frajil. M swete nou pran tan nou pou nou kapab gade ti videyo sa. Mèsi anpil.